kòb. Yo toujou vle mete plis kòb nan sistèm nan. Pa egzanp, nan 1 an yo ka wè kòb la te ka anviwon kantite sa sèlman. Epi apre 2 zan, ou wè kantite kòb ki nan sistèm nan vin konsa. Apre 10 an, men ki kantite ou vin wè nan sistèm nan. Donk sa vin koz ke valè kòb ou vo mwens e mwens e mwens. Donk sa k fè diferans Bitcoin gen, se sa k fè m ekri tout kòb sa yo ale a egal enfini. Gen enfiniman a montan ke ou ka genyen nan kòb sa yo. Men, Bitcoin, diferans ki gen avèk Bitcoin, se ke Bitcoin nan li menm, li diferan. Kantite ki vin nan sistèm nan chak ane, li mwens, li diminye. A chak 4 an, kantite Bitcoin ki ap antre nan sistèm nan diminye. Epi, gen yon limit